Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DJ Paul la, The Twinks, ki rantre nan kay la, ki pot boule kraze bank pou jodi 20 jen 2024 la. Mezanmi, jou ki te 19 la, nou te arive vote 3 boul ou kote ke nou te frape yo nan e 71 trè fò nan 3 boul nou te bay yo. Ebyen, e pou maten an la, nou pote 4 bèl pwobabilite pou ou. Ak 4 boul sa yo, w ap gen posiblite pou fè maryaj, pou fè loto 4. Ebyen, san nou pa prete anpil, premye boul nou gen nan kalkil nou la, nou gen 24. Wè 24, mete 24 nan lavi w zanmi m pou jodi 20 an. Met 24. Pou dezyèm boul nou genyen ki se 34. 24, 34. Ay, de boul toujou. Ebyen, ban m di w yon bagay zanmi m. Si w gentan rive la, se ke ou renmen travay la. Si w renmen travay la, ou kapab kòmante. Ou kapab abòne si w fenk tonbe sou videyo sa. Si w konn swiv nou deja, kite yon grenn like. Se yon sèl fwa w ap ka like. Kite yon grenn like sou videyo sa pandan w ap gade l la. Ebyen, pou n fè swivi, e de lòt boul yo, nou gen 90. Wè 90 zanmi m. Nou te ka di w se boul ki pi pwisan sou afich la la. 90. Se 3 boul nou t ap ba w, nou t ap ba w 24, nou t ap ba w 34, nou t ap ba w 90, men nou gon grenn boul la k ap fè nou fè e filalang, k ap plede blaze nou, nou pa ka kite l. Eben, ou menm ki abitye swiv nou lontan, k ap swiv nou lontan, ki deja konnen kijan nou konn jwe, ki deja konnen ki ou p ap pa konnen kiyès nan boul. Li pa lòt ke 69 96 zanmi m. Enben, jan m pote afich la la, m pote yon fason pou nou kapab fè maryaj. Sa vle di, kote ke nou ka mete boul sa yo ansanm pou nou fè maryaj pou jodi 20 an. E ou menm ki ta renmen antre an kontak avè nou, nimewo nou se 31 07 46 91. Epi, ou ka toujou kontakte nou e pou pale avè nou konsènan de VIP a. Epi lè w nan VIP, zanmi m, depi w nan DA, nan gwoup la, ou nan gwoup la nèt. Sèlman w ap jis peye enskripsyon epi ou rantre nèt nan gwoup la. Te ka di w jwe, tann tiraj, pase bòn jounen.